E nan kad Journée Internationale du Livre, DNL kwè li enpòtan pou nou pale un peu de politique publique du livre en Haïti, quel avenir? Efektivman, nou kwè gen yon avni pou liv ann Ayiti, paske DNL ap travay d'arrache-pied pou l arive fè mise en œuvre dokiman de politik la ke l te arive elabore e rann piblik an desanm 2014. Nou kwè ke li enpòtan paske fò nou amelyore kalite de vi popilasyon e sitou jèn yo k ap evolye, lòske nou konstate nan anpil vil de pwovens, pa genyen des espaces de lecture, pa gen bibliothèque proprement parler. Donk, li enpòtan pou nou, au niveau de la DNL, pou nou arive a ouvri des espaces de lecture pou jèn yo. L'État doit être présent pou akonpaye les différents acteurs. M panse ke si gen plis ankadreman, si gen plis mwayen, ebyen n ap gen plis tèks k ap pwodui e sa k ap fè e pèmèt ke liv yo sikile. La politique publique du livre en Haïti a un avenir toutotan ke DNL egziste e toutotan ke yo ba l mwayen pou l fonksyone, ebyen l ap pèmèt ke liv la li sikile atravè peyi a e tout aktè ki patisipe nan chèn liv la, ebyen y ap jwenn satisfaksyon pou yo kontinye fè travay la pou ke peyi sa la rive ale de l'avant.